Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Machann Zen Ayiti se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann zen. Sepandan, nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a. N ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt! Fim k ap fèt! Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. E pa bliye ke ou sou Machann Zen Ayiti. Ou gade tit la deja, ebyen se egzakteman sa m pral fè w viv. Donk jan m toujou di l, bourik chaje pa kanpe, ann rantre nan detay yo, kisa li ye? Se ke prezidan peyi a li menm li te sipoze Okap jodi a 18 novanm 2019, batay de Vètyè. Prezidan an pa ka ale, li pa ka menm met pwent pye l lòt bò a. Ebyen, Moïse Jean Charles, ki se lidè Pitit Desalin, pati politik Pitit Desalin nan, misye bò kote pa l, li rann li a Vètyè kote li fè gwo gwo deklarasyon, e se sa nou pral fè w viv kòman sa te ye, pèp la ap aklame misye. Antouka, misye di prezidan an pa ka met pye l, li menm li met pye l, donk yo pa bay prezidan an dwa sa pou l met pye l lòt bò a. Donk, ban m envite w gade ak de nawè w, aprè sa n ap tounen pou kòmantè. Moïse Jean Charles ki fè kite Vètyè a, akeyi pa militan l yo. Ba lidè Desalin nan pale, menm vizyon an. Yo retire Desalin, yo panse pa t gon lòt, men li. Mesye, fon ti bak pou nou, silvouplè. Mesye, fon ti bak pou nou, silvouplè. Yo va tire moun, wi. 4, 3, 2. Yo va tire moun. Prezidan, yo va tire moun. Yo va tire moun, prezidan. Jodi a fè dezyèm ane konsekitiv nou vin la a pou n pale nan non pèp ayisyen an, nan non Papa Desalin. Jodi a, reprezantan Petion, vwa yo pa ka prezan isi a, men se nou, reprezantan Desalin yo ki la jodi a nan Vètyè. Nou pa t ap janm kite pou se reprezantan laboujwazi yo ki yo menm vin pale Vètyè. Jodi a, prezans nou nan Vètyè se yon siyal nou fè bay lemonn antye pou n di lemonn antye jodi a, sistèm ekonomik isi a, sistèm politik la, sistèm pese souse a, sistèm retwograd la, kesyon enjerans li kraze jodi a. Lefètke ni anbasad yo, ni laboujwazi, yo pa ka prezan Vètyè jodi a, se nou pitit Desalin yo ki fout prezan jodi a. Pèp ayisyen an, m remèsye nou anpil paske nou wè drapo nwa e wouj lan ap flote nan tout 4 kwen peyi a jodi a. Pèp ayisyen, M felisite nou. Nou di nou pa vle sèlman pou yon prezidan ale non, men nou vle pou sistèm nan chanje. Pèp ayisyen, jodi a m kontan. Ayiti ap pale avèk tout peyi nan mond lan. Se sa m te bezwen pou Ayiti. Pèp ayisyen, se isi an batay 18 novanm 1803 a te fèt. Jodi a, se batay final la. Nou vin pale la isi a. Pèp ayisyen, nou pa bezwen enkyete nou. Jou bwa tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. Pèp ayisyen. M pa vin pale avèk nou. M vin remèsye nou paske nou gen kouraj. M vin remèsye nou paske nou konprann sa k bon, sa k mal. Jodi a, mo sistèm nan, menm nan bouch Jovenel m tande l, menm nan bouch laboujwazi m tande l. Kidonk, nou fè yon gwo pa pou nou chanje sistèm nan. Jodi a, vòlè delege k ap tiye moun, nou pa di yo anyen. Jou fèy bwa tonbe nan dlo, se pa lè l plonje. Pèp ayisyen, nou vin la jodi a, se paske nou vin reyose batay Desalin nan. Jodi a, rèv Desalin nan, li prèske triyonfe. Paske, nan tout 4 kwen peyi a, m tande jiskobou, m tande chanjman sistèm. Kidonk, pa gen wout pa bwa. Pèp ayisyen, jodi a, lefètke se nou vin pale isi a, sa vle di kisa? Se nou pèp ayisyen te vote. Paske moun yo di ki prezidan yo pa ka vin isi a la jodi a. Jamè! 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 Kidonk, nou pa di yo anyen. Lè gen eleksyon anndan peyi a, manman pitit mare vant, sa pap ka repete anndan peyi a ankò. Kòm nou poko nan deba kesyon eleksyon, se nan deba nou ye avèk chanjman sistèm. M vin rasire nou pèp ayisyen, otomatikman, sistèm laboujwazi an kraze anndan peyi a. M vle rasire nou, n ap ka voye timoun nou lekòl, n ap kapab fè biznis anndan peyi a, pou se pa 5 pousan moun ki gen kredi, pou se pa 5 pousan moun ki ka voye pitit yo nan bon lekòl. Nou menm tou, nou gen dwa anndan peyi a, pou se pa kat telefòn n ap vann sèlman, fè taksi moto, fè grenn kou nan lise. Jodi a, jodi a, fè dyaspora, fè dyaspora vin gen wòl li, vin jwe wòl li ann Ayiti. Antouka, lefètke se nou k prezan, Vètyè, sa vle di peyi a nan men pitit Desalin jodi a. Pitit Desalin yo, nou fè yon viktwa pou nou. E jodi a, nou tout te wè drapo nwa e wouj la te moute, yo retire l. Kidonk pèp ayisyen, pa gen fè bak, nou prale jiskobou, jiskaske nou libere peyi a. Nou p ap libere l pou Moïse Jean Charles, nou p ap libere l pou pitit Desalin sèlman, men n ap libere l pou tout pèp ayisyen an. E jodi a, Ayiti nan men nou, pèp ayisyen, pran responsablite nou, tonnè boule, n ap libere peyi a. Se fini! Se fini! Èske sa vle di ke nou pral pran lari a? Nou pa pral pran lari a. Nou pa pral pran Nou pral pran lari a jodi a pou bon wi. Nou pral pran lari a. Sa vle di des soldats, des va-nu-pieds, des esclaves te revòlte, yo te bay tèt yo endepandans, men aprè 216 ans, mwen panse ke batay pou endepandans ekonomik lan pral kòmanse, e se pou sa ke sistèm peze souse sa a fò nou kraze l. Poukisa w pa al Vètyè, prezidan? M espere ke nou t ap gade, nou t ap gade kòman sa te pase nan Okap kote nòmalman Vètyè, kote prezidan ta sipoze ale, li pa ka ale. Donk ou menm ki t ap gade videyo sa a, kisa w panse pa rapò avèk sa ki pase jodi a la kote yon prezidan opozisyon an mete l an defi pou l mete pye l Vètyè, e se pa sèl Vètyè, nou konnen deja gen lòt kote, e donk nou wè Moïse Jean Charles, e sa mwen menm mwen remake nan deklarasyon Moïse Jean Charles la, ou wè l ap pale de pèp la, li fyè de pèp la, misye deja li ap pale de eleksyon. Dayè ou wè Moïse Jean Charles son moun vrèman ki ap pran pwa nan aksyon li, nan tout sa l ap fè. Resamman li t ale o Venezuela kote li t ale mande pèp Venezuela e prezidan Maduro padon pou chwa e vòt ke Moïse Jean, Jovenel Moïse te fè a. Yon lòt fwa ankò Moïse Jean Charles ta sipoze, Jovenel Moïse ta sipoze rann li Vètyè, misye di pwopozisyon an di ou pap ka al Vètyè ebyen ou wè Moïse Jean Charles ankò li menm la li la l fè deklarasyon l. Donk sa vle di egzakteman sa l vle di a ok. Antouka se konsa bagay yo ye pa bò lakay. E sa m ap anonse nou ankò, m ap anonse nou ke m gon on fan club ke mwen vle kreye. Kòm se nou menm k ap di m kisa m kisa pou m fè ak kisa m pa sipoze fè. N a di m si nou vle m fè l, m ap kreye l yon fason paske mwen vle rete konekte pli pwòch fanatik yo. Donk si nou s on fanmi, si m toujou ap di nou s on fanmi isit la, m panse ke fòk nou rete konekte yon fason pou n kapab pale e pataje ide, m panse ke li vrèman enpòtan pou chanèl la gen yon gwoup WhatsApp. Nòmalman, n ap kòmanse ak gwoup WhatsApp la, gen de lòt bagay. M pa oblije ba nou tout bagay yo, men gen de bagay e ke fanmi sa nou menm nou pral antreprann pou nou pa sèlman yon senp chanèl YouTube oubyen nou jis ap bay nouvèl pou nou donk agrandi fanmi an, fè de bagay m panse ki k ap enpòtan, ok. Anpil moun ekri m di m fò m bay prim, fò m bay prim, m pa ka rete sou prim nan, m pa ka kanpe sou sa, m ap di nou gen prim k ap vini, kontinye pataje, kontinye fè tout bagay sou chanèl la posib, ede nou pataje ou konprann, paske chanèl la bezwen sa, nou bezwen love la, ok. Donk gen anpil bagay k ap vini, li rete nou pou nou menm pou nou di m èske nou dakò, paske se nou k bòs mwen, sa nou di m se li m ap fè, ok. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt news.